Yo, yo, lajenès, kòman nou ye? Nou konn sa k rele Aloka Blòk 120. Al swiv chanèl Aloka Blòk 120, w ap jwenn bon plezi. Gen yon nouvo feyton k fèk kòmanse la, Kite lanmou aji. Ah, gen plezi wi. Pandan gen plezi, ou menm ki potko abòne, abòne epi pataje l, kite kòmantè w. M konnen w ap fè sa. Mwen konte sou ou. Wey bonjou bonswa non pam se Jessica map envite nou pou nou kapab al swiv sou chanèl lan ki se Alouka blog 120 ki gen yon bèl ti feyton e ki gen anpil bèl lòt feyton yon bèl nouvo feyton ki se kite lanmou aji nap jwenn li 4 lan dèyè nap jwenn li abone pou nou kapab jwenn bèl ti feyton yo mwen renmen nou anpil pataje abone mwa. Fanatik, non pa m se Diana. M envite nou pou n al gade bèl ti feyiton k ap fè aktyalite pou le moman an la ki se Kite lanmou aji. Ki w ap jwenn li sou YouTube lan Alouka Blog 120. Si w pa gad videyo sa w fè yon gwo erè lan wi paske gen anpil griyen dan e m espere pou n al gade l. Paske ap gen bagay nan senkyèm epizòd la. Bye bye! Nou tande kisa medam yo sot di la, ap gen plezi nan Alouka Blòk 120 an. Al abòne a chanèl Alouka Blòk 120, annik al sou YouTube depi w annik mete pimelet la, ya li gentan moute deja. Aprè Alouka Blòk 120, ou pa jwenn yon lòt Blòk 120 ankò non. Ey, pa mande kote m jwenn Blòk 120 an, la gen plezi. Ah. Mesye sa medam sa sot fèm nan sitèlman lèd eeyy anfen kote m ta ka jwenn yon nèg kap pase la pou m ta ka eksplikel tit de istwa sa janm konnen m sou menm oh sa se yon patnèm patnèm ah mwen tè oh sak gen la menn sak gen papa eeyy gade misye menn sak pase menn kòman w pa ye la menn m pa tande w nan peyi a non menn ah ou konnen nèg atè menn sak regle menm ah ou konnen nèg poze atè Vladi wap monte medam yo mache papa eeyy pa Mwen peyi a yon ti jan gwo mesye gad yon bèl ti non nèg ap gade non men tèt chaje kite m fon ti mache pou wè kote ma jwenn yon bèl ti moun men pou wè kòman ma pral kòman ma jwenn bèl ti moun nan peyi a men se nòmal nan peyi a konsa waw m pi balo silvouplè balo cheri m deranje w? Anpil wi. Bonswa. Bonswa. Mwen se Aslè. Diana. Diana, bèl timoun. Diana, ki kote w abite bò isi a? Pi ba. Pi ba. Premye premye fwa m ap parèt nan zòn nan la, m pa konn, m pa fin abitye ansanm avèk zòn nan. M ka mande w yon ti enfòmasyon? Wi, m pa gen pwoblèm non. Bon, ok. Ki kote Oh men yon ti fanm fèk ap pale ansanm avèl la menn, ti manzè fin reponn mwen renmen nou mal. M kwè gon ti akrena menn, yon lòt ti fanm kenbe l lo papa. Manzè blo. Oh! Tchatche menn. M te ansanm a manzè menn. Janm konnen moun, se kòm defwa lè yo gen love nan. Akonpanye w isi. M pa tande. Kiyès ki akonpanye w? Pou kòm m ap mache, pou kòm m ap mache. Fon ti mache pou kòm. Ou pa ta renmen mache banm? Non, ou pa bezwen akonpanye m. Yon ti mache m jis m ap pran ti van pou kòm. Kote moun Nouyòk yo ye mesye, moun Nouyòk moun ki gen kòb, monnen. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Non, m pa kwè, pa gen moun k ap. Good night, good night, good morning. Oh oh, it's too, nou in blanc. Blanc, it's too men fèmi yo. Oh oh. Oh, ah, pa son sa, se nèg sa te. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. I'm fly, I'm fly, I'm fly. Money, money, I'm fly. Yeah, m ap travay, malere m ye, sa m gen m p ap travay la. And yo, depi wè nou sot New York, nou sot leve gwo, gwo bilding, kòb nou, nou pou lè Ayisyen fon bagay. Mwen m pa nan sa nèg kwa. M bon, m bon sou maji m. Ou bezwen boul bòlèt la kounya m ba ou mwen. M ap netwaye nèg. Oh, kiyès ou konnen m ye? Ou rekonèt konnen? Ah, fè bagay, monchè. Kòman w la ka bay boul bòlèt? Monnen, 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 goudman, goudman, goudman. Goudman! Ou netwaye penis sa rapid papa. Non, konsa m di anba madanm te prese male yo wa m fè chemo. Wè sa la, wè sa la, mouchwa pitit m al legliz, mouchwa pitit m avè l fè lavi. Mwen renmen. Depi m konn pale anglè m di w goudman ou ap pale. Kounya la anglè nou ye la, angletè nou ye la. A se mwen ayisyen w ye m ap pale ansanm avè w. Ayisyen m ye, goudman, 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 goudman. Isi wi m fèt, ayisyèn mwen ye, kreyòl. Ayisyèn ou ye? Oyi ki spani, panyòl. M pa pale anglè, ayisyen m ye, kreyòl m ap pale avè w kreyòl, pale kreyòl, konprann. Ke lo ke tu maya ou si to am tu mi. No, ito mendo ba endo. Oh, oh. Money, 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 go, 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 money. Money. Ay, lage m mouche. Oh, enbesil ou ye ou menm. Kontinye pitit. N ale, n ale. Oh, lage m. Ti jan tris la. Gade mwen tris la Epi vin djòbòt la. Imajine w, m te ka al nan plas li. W ap janm ka nan plas li. Sa k fè m pa ka al nan plas li? W ap nan plas li. M M byen E travay li mande m travay. Èske m pa bezwen travay? Enben li mande w èske w ap netwaye tenis lan, ou ba l netwaye l, e fò w peye l paske travay l ap travay. Non, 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 pa gen anyen ki fèt gratis Ayiti. Si kote lan peyi etranje a kote w soti. Chè, gad sa k ap rive m, mesye. Oh, Bondye papa, Sent Sentè, Sent Lalin, Sent Limyè, Sent Loraj, Sent Koundè, Sent Mayi, Madolèn, priye pou nou. E Senklè, Senklè, Sent Lalin, Senyè, m konnen w bon pou mwen. Mwen, m ap chache lavi, mesye. Nèg la ale, nèg la fout m on kal. Sa yo ba nou edikasyon lè nou fin, lè yon moun fin travay pou nou, nou pa peye moun nan, isi Ayiti pa fonksyone konsa. Lòt bò bagay sa yo gratis yo fè yo pou nou kanmenm. An nou wè l ap vini non paske nou. Non, sa pa fèt gratis. Paske travay pou nou ka manje yon pen. E pa menm jan peyi etranje. Jan l pa t sou mwen, pito misye te mande m bezwen yon bagay, m t ap sèlman. M di si l te mande w, ou t ap ba li, menm jan li pa mande w la, e travay travay pou m kwè w te ka ba li, men m pa p si tèlman rete non paske se lan wout m te ye, ou te jis kanpe. Waw. M oblije ale? Yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Byen kontan. Yon bèl nèg ti kreyòl. Mesye, sa medam sa sot fè m nan si tèlman lèd. Anfen. Kote m ta ka jwenn yon nèg k ap pase la pou m ta ka eksplike l tit de istwa sa. Jan m konnen m sou men m. Oh, sa se yon patnè m. Patnè m! Ah, monchè! Oh, sa k gen la, man? Sa k gen, papa? Gade misye, man. Sa k pase, man? Kòman w ye la, man? Poze. M pa tande w nan peyi a, non, man. Ah, ou konnen nèg atè, man. Sa k regle menm? Ah, ou konnen nèg poze atè, Vladi. W ap monte medam yo mache, papa? Ey, pati. Ba yo konsa, man. Sa bagay ki sa, sa pa gen nan li menm menm, patizan. Tya, man. Bagay m pa renmen non, papa. Lè m kwaze a yon fanm, man, li pa gen sajès, man. So, fanm nan gen dwa voye w anlè, l pa pare w, man. Vre, man. Ti fanm nan vin mete m alèz, man. Fin bon, papa. M fè love parèt ansanm avèk yon lòt zanmi nan kò, man. Fin kraze bagay la nan men m, papa. Ebyen, m pa konnen, men kòman w panse nou te ka kwaze yo, man? Non, monchè, nan. Mwen gen pou wè si w pa chache pale avèk lòt, men pou m ka rete avèk lòt la, men. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men, so, m pa ba w manti, men, petèt n ap pale a la, men, gon wout pou m fè, men, kote w vle di m prale, men, m pa ka pèdi twòp tan non, men. M panse ke n ap wè pou n pale, men. E w fin pale. Ya. Respè. Respè, man. Yeah. Shit, mon zanmi sa ban m yon ti konsèy, men, gad kòman misye di m l ale, men, la. Pèt, Bondye ta fè l pran nan sa m sot pran tou. Oh, papa, ou konn bagay yo. Kèt, man, ban m fon ti reflechi, man. Gad kòman yo kenbe nèg la, man, yo domaje nèg la, bon figi nèg la monte, epi kounye a misye ap voye m, man. En en, m p ap ka ale non mwen menm, ban m al jere sa m pral jere a pito, papa. Ti fanm sa, medam sa yo sot sakaje m la. Bon, anfèt ke, m konnen m gon patnè m la, m konnen misye pral ban m yon kouraj, li pral konsole m kanmenm. Misye li pi gwo patnè m nan peyi a. Sa gen mwa legim konsa non. Shit, man, ou pa janm vin sispèk nan sitiyasyon, man. Sa t ap pase konsa, man? Ah, monchè, man, m pa gen fanm, m pa gen pyès fanm nan moman, man. Tout fanm mwen kite m, papa. Tout fanm yo kite w nèt? Tout nèt, man. Kòman w aji avè yo? Ah, baz, m p ap ba w manti, gen love la, baz. Ah, e premye mennaj mwen, man. Li al vin jwenn mwen avèk yon ti lòt ti dam ki rele Jessica, baz. Sa k pi rèd la, man, e nan 3 zanmi m pran yon sèl kou m pa menm konnen, man. Kout bal la vin pi di nèt. Ah, non, ou pase de rezon, baz. Ou konn sa deja? E pa mwen non, man. Sa, man, sa w gen machwè w gwo konsa, man? Oh! Ou fè mal lontan? Kalòt, e patizan yo ban mwen konsa. Kalòt yo ba w konsa? Wi. Moun nan kraze, ou mouri. Oh, ban m di w, man. Pa bezwen di m sa w pran, man. Ah, monchè, kalòt, e patizan. Men m ap ba w konsèy m te ka ba w, man, pa dekouraje. Senp rive sou yo, mete may sou yo, man, w ap bon kanmenm. Ah, ou konnen, man. Ah, yo konnen fanm e konsa yo ye, man. E sèl love, man, apre sa, men Jessica, yo, Jessica bon tou, papa. Jessica bon tou, man, men. Men nan tout medam yo, kiyès menm ou wè ou plis renmen pou ta fè vi w menm? Ou pa gen ide sa nan tèt ou menm? M gentan konnen w. Non, monchè, m pa gen lide. Men sa m plis renmen, Jessica, patizan. Jessica ou plis renmen? Ah, monchè. Rive sou li. Love, men, non, monchè, men love la tou, baz, love la, woy. M pa ka kite love konsa, non. M pa ki ide m ta ba w la. Ou Jessica ou love? Anben kiyès, men ki ide pou m ta ba w? Sou kiyès ou pral rive? Non, men baz, sa k ap pi bon pou mwen an, men. Ah, wi. Rive sou love, man. Rive sou love. Konsèy m ta ba w, love bèl timoun li ye, man. Bèl timoun li ye. Jessica se yon yonn, li menm se yonn, man. Rive sou li, m p ap ba w manti, patnè. Bon ide vre, man. Ah, men pa gen pwoblèm, man. Respekte. M ap fè sa, m ap fè sa. Yaw. Pa gen pwoblèm. E m pa wè ti patnè a menm, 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 brizan misye. Waw! Men l ap rele m. Sa k gen la, cheri? Ah, ou konnen mwen la pou si yo, m pa janm goumen non. Santi lè w bò kote m santi espri m poze, sanw m pa ka viv. Hein? Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap rive bò kote w la kounye a, tande. Yon bò l ap fè la, m ap tann ou. Kòman? Non, ou mèt vini, depi annik mwen rive nan Kadyong lan, w ap jwenn kote. Bon, ou konnen bò lakay ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, w ap konnen ki kote. Dakò, m ap tann ou. Ou konnen w toujou sou may ou menm. Byen dakò. Alo. Ah, m ap vin kote w kounye a, cheri. M ap vin kote w, tande, bebe. Sanw m pa ka viv, m ap vin kote w kounye a, tande. Kape. Sanw m pa ka viv, cheri. Kòman w ye? Ou konnen mwen nan koze. M pa tande w menm, m pa wè w. Non, se vrè m pap tann ou la. Sa w ye? Sa w pot pou mwen? Mwen pa pot anyen. Pa menm pran dan vi wè sa. E kòman w pa pot anyen pou mwen? Mwen m pot anpil bagay pou ou, cheri. M gen pou ou anpil. Premye a se lanmou. Poukò sa toujou mache avè m? Kon lanmou a, lanmou n n ye. San lanmou pa gen anyen. Ou konnen bon bagay se twòp w ap fè. Men jan m renmen w nan, ou kwè son w gade pou wè jan m renmen w. M renmen w plis ke dòmi. Waw! Men w pa pwouve m sa. Kòman m pa pwouve w sa cheri? Bon e pou mwen w ye. Ou toujou ap pale men w pa pwouve m okenn bagay. Oh! Santiman m frape m pou ou anpil cheri. Waw! Wi, sonje m di w sa. Kè m toujou bat fò. Kè w bat fò? Ou kwè nan sa w di a? Ou kwè sa w di a cheri? Anpil. M pa fin kwè nan sa w di a non. Ah, mwen kwè. Ou trèman bèl cheri, sanw m pa ka viv baby. Mwen renmen w anpil. N ap fè ti mache. Sa fè menm. M ap brase. Ou konnen brase men, m ap brase vil la. Ou byen konnen. Men ou pa renmen pa brase men. Fò w brase cheri, brase, fò w brase, brase bagay yo ye. Men w pa konnen m pa renmen pa brase a. Ou konnen, wè cheri, jou m dòmi m pa brase, m pa janm dòmi, m pa fè bon rèv. Depi m brase, m fè bon rèv. Mwen menm avèk brase a toujou renmen. Cheri gade w wè, m renmen w. Si m di m pa renmen w, e manti m ap fè. M renmen w anpil, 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 anpil. Men a di ou konnen, santiman gentan nan tèt on moun pou l fè, e sa l ap toujou fè. Brase a se on bagay ki lè m p ap janm ka kite l. Paske depi m dòmi, m leve. Èske w ta prefere ke olye, si m chwazi pou m kite w pou brase a, w ap asepte? Pou brase pa m, cheri. Si w di w ap kite m pou brase a, m ap di w mèt kite m. Ou konn poutèt kisa? E nan brase a, m achte machin mwen. E nan brase a, m chanje Mitsubishi m te genyen an. M achte yon bon kwato linèt yo anba mouda m k ap vire. Dènyè modèl Toyota. E li m gen nan men m, cheri. Dènyè modèl Toyota. Se avè l m ap vire. E brase a k fè m genyen l. Kòman n ap fè sa? Ou sonje kisa m te di w? Ou vle pou m retounen repete w sa m te di w la? M ta renmen tande l ankò. M te retounen di w lanmou fè nwa. Aprè sa, ou konn kisa m te di w ankò? Ou toujou ap ranse. Mwen byen. Ou tande ti mizik la kouman li di? M ap kite lanmou mennen m. Se nòmal n ap kite lanmou mennen. Men cheri pa bliye kite lanmou aji. Kite lanmou aji. M pa ta vle brize kè m. Non cheri poutèt gade m pap janm brize kè w poutèt se pou mwen w ye. M fè w konfyans. Wi ou mèt fè m konfyans paske mwen renmen w anpil. Anpil love. Paske mwen renmen w anpil m pa ka mache sanw. Lè w bò kote m santi m byen. Ou toujou sou may. E pa sou may cheri, pa w serye sa m di w la e vre. Ou mèt kwè m pap blofe w. Bon w konnen pawòl blofè avèk mesaj bon an tout se menm bagay. Non cheri ou wè la, kite lanmou aji. Pa fè m pase mizè, pa fè m soufri. Petèt m fè soufrans anpil. Dakò. Ou si sa m di w la, e ou. Anpil. M kwè nan ou. M kwè nan ou. Petèt mwen menm. Kè m toujou bat fò. Kè w bat fò? Anpil. Pou mwen. Ou pa gen lòt moun ankò nan aprè mwen menm? Non. Mwen kwè m. M ap ret kwè w wi. Wi. Wi, la m rete petèt. Lè m toujou di w, ou di w ap kite m pou bwas, m di w non w pa bezwen kite m pou bwas. Se nan bwas la m achte kay sa, e nan bwas m achte machin. Ou wè la m rete, la m ap monte, la m rete anlè nan yon chanm ti kay anlè m rete mwen menm. Petèt mwen m pa rete kot tout moun rete. Petèt se lajan k ap fèt. Tande cheri. Brasè w. Yeah.